Temwanyaj jwe yon wòl kapital e menm plis ke enpòtan nan lavi yon kretyen. Yon kretyen ki ap mache avèk Kris bezwen temwanye pou di sa Bondye fè pou li e pèmèt ke otravè de temwanyaj sa yo lòt moun kapab reyalize pwoblèm mwen ladann nan, wi Letènèl kapab chanje l, wi li kapab retire m ladann, menm jan ke li fè l pou ou an, li ka fè l pou mwen tou, paske Sòm 118 vèsè 17 di, nou p ap mouri men n ap viv pou n rakonte. Se sa k fè yon moun oblije temwanye pou rakonte sa Bondye fè nan lavi l. Ann nou temwanye la grandeur de Dieu. E se avèk anpil plezi jodi a pou ke nou kapab gen avèk nou sou platfòm sa a, se des sèvant e des sèvitè pou ke nou kapab e pote pou ou yon temwanyaj ekstraòdinè. Petèt ke ou menm tou k ap gade nou, ou gen yon temwanyaj ekstraòdinè nan menm dimansyon avèk sa ke ou pral tande, ou pral gade la. Men nou espere ke la glwa de Dye kapab manifeste, kapab touche ou nan temwanyaj sa. E objektif temwanyaj sa, se pèmèt ke nou kapab ede wayòm Bondye an kapab maksimize, plis moun konnen la grandè de Dye. Se youn nan objektif. Lè n kapab gade nan Sòm 118, kote ke la parole de Dieu dit, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Se ke si Bondye fè de bagay ekstraòdinè nan lavi nou, nou dwe temwanye la grandè de Dye. Sa se youn nan objektif, se misyon fòm sa pou ke nou kapab pote lakay ou, pote lopital la kote w ye a, kèlkeswa kote w ye nan sitiyasyon w kapab ye, se objektif travay sa aprèmidi a. Nou kontan pou nou kapab prezante w aprèmidi a, e frè Enock e madanm ni ki avèk nou sou platfòm nan. Frè Enock, madanm ou, nou salye w, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Mèsi, mwen resevwa l, ke la paix et la grâce de Dieu avèk nou tout. Sè Enock, Salye w nan non Jezi. Nou kontan aprèmidi a pou w avèk nou, pou kapab pataje e istwa w, e ki kote Bondye soti avèk ou nan ane 2020 ki sot pase a, e ki eksperyans ke ou fè ansanm avèk Bondye. Nou kontan pou ke ou kapab la pataje ansanm avèk nou. Pou nou kòmanse, e n ap mande w, èske ou kapab di nou ki kote ou soti an Ayiti? Wi, non pa m se frè Enock, mwen soti Gonayiv, Latibonit. Manman mwen se moun Pòsous. E papa m se moun Vodè Gran Plas, men mwen grandi antre de vil, Gonayiv e Senmak. Ok, se byen sa. Ou kapab fè la menm choz la, madam. Non pa mwen se Sè Enock. Mwen te lekòl andeyò epi m al kontinye Gonayiv, men m pa fèt Gonayiv. Ok, se byen sa. Nou kontan, nou apresye sa. E nou, li pa diferan, se menm fanmi an. M soti Latibonit tou, se fanmi mwen osi. E nou kontan aprèmidi a. E èske ou kapab di nou, e èske ou fèt nan yon fanmi kretyèn? E ba nou, pa fè yon ti pale nou de lavi kretyèn ou. Bon, mwen menm, fanmi m pa tèlman fèt, m ta di, fanmi m pa tèlman kretyèn. Men mwen gen yon tonton mwen, depi m grandi, mwen jwenn li nan levanjil. E se apati de la, gen anpil lòt moun, mwen jwenn grann mwen tou, se levanjil. Men apre sa, mwen jwenn manman mwen, pandan m ap grandi, mwen jwenn li vin levanjil. Se pou sa, mwen grandi nan levanjil. Men, kanbyen menm, m pa kwè m fèt nan levanjil. Pou istori lavi m, m pa vle bay manti ladan l, men m pa kwè m fèt nan levanjil. M konnen lè m ap grandi, m grandi nan levanjil. Ok, se byen sa. La madam. Mwen menm tou, mwen pa fèt nan yon fanmi kretyen. Men lè m te nan laj de 12 a 13 an, mwen te rekonèt manman m, papa m te konvèti. E mwen menm tou, m pa t ko ka, m pa t ko konprann pou m te chwazi Kris pou kò m, men yo te konvèti avè m. Men se yonn nan rezon ki mennen m la jodi a, ki fè m toujou la. M ap batay toujou. Waw, m kontan sa, m kontan sa. Youn nan bagay ke m ta renmen pou ou pataje avèk moun k ap tande w yo, èske w ka esplike nou, fè yon ti pale nou de eksperyans ke w te viv? Paske sa m twouve ke li vrèman ekstraòdinè pou ta kapab pataje l avèk piblik lan k ap tande w. E istori, lè w te bò kote ODVA, lè w te nan ODVA, kisa k te pase? Wi, lè m te nan ODVA, se te yon eksperyans m te reyalize, men m pa t konnen, m pa t konprann li. Se alavni m ap vin konprann li rezon an. Ok. Lè mwen te ODVA, mwen te jèn timoun, epi Latibonit te gen yon tip de moun ki te vini, yo se Chinese, Ok. ki te vin ap antrene moun pou moun k ap pran kondi machin, moun k ap bay laboure tè, bay motokiltè. Yo te pase nan chak zòn yo, yo te pran kèk jèn. Ok. Mwen menm, zòn bò lakay mwen, se mwen menm yo te chwazi pou te voye ale. De la etan, then, gon zòn ki rele ODVA, lè w ap soti Lestè, Latibonit, pou monte Pòtoprens, and then gon kafou ki rele ODVA, si w fè adwat, ou prale Grandedin, e si w fè agoch, ou prale Dezo. Ok, sa vle di moun k ap tande nou la ki se Ayisyen e ki sot nan Latibonit, y ap konprann byen ki de kote w ap pale a. Egzakteman, y ap konnen kote m ap pale a. Ok. Te gen yon sant ki te rele Sant Ayisyen, and then Sant Ayisyen epi, si m pa twonpe, Chinwa. Ok. Sant sa yo te fòme li, se la yo te ap fè tout estaj yo avèk nou. Ok. Men nou dòmi la, nou leve la, men chak aprèmidi, se yon bagay 2 minit avèk kafou a. Ok. Men chak aprèmidi, pou nou te pran ti tan, nou oblije monte nan kafou a. Epi pou nou al bay blag, apre pou sa, pou nou fè lè a, pou nou retounen ale anndan an. Ok. E gen yon jou sa te rive mwen, pandan nou deyò a, epi n ap bay blag. Epi te gen yon fèt, m ta di ke bagay moun yo konn fè fèt. Fèt chanpèt? Fèt chanpèt yo. Ok. Lè sa se te fèt machan Desalin. Ok. Men jou swa sa a, nou te soti deyò a dan laprèmidi, epi pandan nou deyò a dan laprèmidi, finalman gen yon machin, yon sòt de kamyonèt ki rele Peugeot yo. Epi ki te soti Senmak k ap fè direksyon pou machan Desalin. Men lè sa a, machin nan te kanpe bò kote nou, nou fin bay blag a mesye yo. Se bay blag, se e aprè sa yo di yo prale. Lè yo di yo prale, epi pandan y ap derape pou y ale, men te gen yon lòt eleman ki te sou tèt kamyonèt la. Poutan gen yon kòd sou tèt kamyonèt la. Tann mwen, tann mwen. Ou di gen youn ki sou tèt kamyonèt la, li gen yon kòd nan men l. Poukisa l te gen kòd la? Bon, m pa gen okenn ide. Sèl sa m konnen, te gen yon kòd nan men li. Li anlè tèt kamyonèt la, te gen plizyè ki anndan kamyonèt la. Waw! Epi lè kamyonèt la pral derape, epi yo fin di nou ale, pandan yo di nou ale, epi misye voye kòd la. Lè l lanse kòd la, li voye, li lanse m mwen menm. Ou di li lanse w? Wi, li voye kòd la epi l lanse m. Waw! Men, piske Bondye te bezwen m pou yon rezon, se moman sa a, lè l ap voye kòd la, m te pran de men m, epi m te foure anndan kòd la. Waw! Epi la kòd la pa ka fèmen pou m. Epi machin nan derape. Men lè sa a, m te trè jèn, m te konn kouri byen. Ok. Koulye a, m pran kouri dèyè machin nan. Pandan machin nan ap kouri, misye ap redi kòd la pou l wè si l ka fèmen kòd la tèt mwen. Waw! M ap kouri dèyè l. Machin nan pran premye, m ap kouri, machin nan ap kouri. Machin nan pran dezyèm, lè machin nan pral pran twazyèm, se lè sa m gen chans, m voye kòd la jete. Waw! E lè sa a, se te Bondye te bezwen m pou m te kapab temwaye pou li e petèt fè lòt bagay ki plis enpòtan. Sa vle di, li lanse w ak kòd la, kòd la tonbe nan tèt ou kanmenm. Wi, kòd la tonbe nan tèt mwen. Epi ou, nan entelijans ou, ou louvri men ou, ou kenbe kòd la. E. Wi, de men m. Lè kòd la pral antre a, epi koulye a m mete de men m bò tèt mwen, epi kòd la kontinye ap tonbe sou de men m, men l pa gen chans pou l fèmen kou m. Ok. Men misye ap redi kòd la pou l fèmen kou m. Paske otomatikman kòd la fèmen kou m, m p ap ka ap m ap tonbe. Waw! Epi otomatikman m tonbe. M pa konnen pou ki rezon, m pa ka di egzakteman sa. Waw! Pou li, men se konsa l te fè, sa te rive pou mwen. Lè sa fin pase, ou gade, ou wè ou menm ki kouri ak yon machin ak yon kòd nan kou w, epi ou wè ou menm ou ap viv toujou, kisa w di tèt ou? Lè sa a, m pa t ko konprann reyalite a, m te sezi, epi pou mwen menm, m wè se manke mouri. Men m poko konprann egzakteman rezon an, kòman sa, kòman m ta pral konprann li. Se alavni, pandan m ap grandi, epi aprè sa m vin konstate, and then chak moun gen yon jou. Waw, waw. Lè jou sa si m t ale, m pa t ko konprann Bondye ase byen, and then m t ap pèdi syèl. Waw! Lè w vin ap, lè w vin, lè sa ou pa t ko rekonèt madanm ou? Bon, non, m pa t ko rekonèt madanm mwen. Bon, lè w vin ap esplike madanm ou, lè mari w vin ap esplike w istwa sa a, kisa w di tèt ou? Bon, lè l vin esplike m istwa sa a, m te wè se yon bagay ekstraòdinè. Pou san rezon, e se pa anyen l gen ak moun nan, epi pou l chwazi fè sa, m wè se travay Satan. Waw! Ènmi an fache pou yon rezon petèt li pa konnen ki jan de travay li te kite. Petèt misye gon destine L ap bat pou l anpeche misye rantre nan destine a. Yes. Wow. M te vrèman sezi. Wow, wow, wow. Di nou non, paske istwa sa ke w ap al esplike nou, pou ke moun yo kapab konprann kòman Bondye sa ekstraòdinè. Èske ou ka fè yon ti pale nou de istwa sante w jiskavan ke nou rantre kote menm pou ou la, ou pral konprann Bondye, ou pral wè la grandeur de Dieu. Ou ka fè yon ti pale nou de istwa sante w, frè Enock? Wi, m genyen plizyè, m gen de lòt ankò m ka eksplike nou, m ka eksplike popilasyon an, oubyen frè avèk sè m k ap tande m, oubyen yon moun ki pa konvèti tou, ki pa konprann Bondye nou menm nou genyen an. Ok. Mwen menm, m trè jèn a sèt epòk, m pa t konprann sa lè sa rive m nan, epi aprè sa, lavi, m vin antre nan peyi Ozetazini. Ok. Aprè m fin antre, m ap travay nòmalman, men m te soufri tansyon. Men m pa t ko konnen kòman sa k te rele tansyon. Ok. Lè m ann Ayiti, m pa t ko konn sa se maladi, menm lè m vin isit, m pa t ko konprann sa k rele tansyon. Ok. Epi, finalman, gen yon jou m te konn ap jwe foutbòl, m te konn jwe foutbòl byen. Gen yon zòn ki rele Ruskin, kote m rete koulye a la. Ok. Pandan m ap jwe foutbòl, men te gen yon eleman, se yon Meksiken te ye. L ap jwe avèk ekip ayisyen an. Misye tèlman konn jwe byen, men mwen m te konn jwe stopè nan ekip ayisyen an. Wow. Ki te nan Bradenton. Ok. Men depi w tande misye fin pase tout mesye yo, se mwen menm ki pou sove ekip la. Wow. Sa vle di ou te konn jwe byen? Bon, m te konn jwe byen. Wow. Epi lè misye fin pase tout mesye yo, lè l pral rive sou mwen, epi m santi m ke m pa ka reziste. Epi m santi m pral tonbe. Epi lè m wè m pral tonbe, m fè jès devan misye, misye leve pye l pou l pase boul la sou tèt mwen. Lè m fè sa, m kenbe pye misye, m tonbe a misye. Wow. Lè m tonbe a, m pa ka leve ankò. Ou pa ka leve? Non, m pa ka leve. Sa k fè sa, m vin tcheke, m vin wè m gen tansyon. Alò, m fè tansyon. Ok. Epi, tout tan m ap travay, tansyon an toujou sou mwen. Ok. Men se monte desann. Epi m te vin gen yon doktè m ap swiv pou tansyon an. Men aprè tout remèd li ban mwen, tansyon an pa janm desann. Ok. Lè tansyon an pa janm desann, epi gen yon jou m al wè li, li di m, bon, m pa konn sa m fè avè w non. M di, bon, si l pa konn sa pou l fè avè m, se doktè. Doktè a di li pa konn sa pou l fè avè w. Li pa konn sa pou l fè avè m. Waw. M pa al nan doktè ankò. Aprè l fin di w sa, ou pa al nan doktè ankò? Men si yon doktè di l pa konn sa pou l fè avè m, m pa al nan doktè ankò. Waw. Epi men gen yon jou, yon dimanch maten, mwen ak madanm mwen nou t al legliz, lè nou retounen, epi gen yon frè ki rele frè Ben ki rete menm kote avèk nou. Ok. Epi misye se yon AN. Ok. Epi l pase bò lakay la, madanm mwen di ke, Frè Ben, pran tansyon frè Enòk pou mwen non. Epi lè frè Ben pran tansyon m, tansyon m a 250. Tansyon a 250? A 250. Waw! Epi frè Ben di, no, se pou y al lopital avè m. Madanm mwen vle m al lopital, m di m pa prale. Li di m pral nan doktè nan demen, m pa pral lopital. Epi madanm mwen vle pou m soti nan laprèmidi pou n al nan sèvis nan laprèmidi. Men, li pa vle al nan sèvis, se pa nan sèvis la l vle al avè m non, li vle pou l mennen m nan doktè. Sa vle di, li di w li pral nan sèvis. Wi, li di m ann al nan sèvis. E se pa nan sèvis la l vle ale vre? Wi, m di non, m di m pa prale. Waw. Li di men, w ap ret lakay la poukò w? M di non. Li di, ann fè yon ti, m di non, m pa prale. Finalman, li sòti pou l al nan sèvis la, epi li rele youn nan pitit nan medam mwen yo. Ok. Li di, ok, men papa nou lakay la, li fè tansyon, tansyon an monte li. M di pou l al nan doktè, li pa vle al, li pa vle kite m mennen l ale. Finalman, m pa konn sa m fè, m kite l lakay la. Epi pitit mwen rele, polis vin lakay la. Lè polis la vini, polis la di, bon, pitit ou rele, di ke ou fè tansyon, tansyon wo, ou sipoze al nan doktè. M di, misye, èske m pa pale avè w? Li di m ke wi, w ap pale avè m. M di, enben, m pa pral nan doktè. Lè madanm ou ap pale avè w pou w ale nan doktè, ou di w p ap ale. Alafen, kounye a se pitit ou madanm ou rele, pitit ou menm nan rele polis. Men kisa k te nan tèt ou menm? M pa t gen anyen nan tèt mwen non, sèlman m santi ke se pa premye fwa tansyon m monte. Epi tou, m di m pral nan doktè demen, m pa oblije ale. Waw! E sa k vin pase aprè? Sa k vin pase, mwen dòmi, epi demen maten m leve m al travay. Pandan m nan travay la, epi se kondi m kondi pou konpayi m ap travay la. Ok. Epi m santi de tèt mwen ap fè m mal. Epi yon ide di m ke al nan doktè. Alò se nan pou sa sot ak m ap travay. Ok. Epi pandan m soti, m di m kite travay la, m di ban m al tcheke doktè. Lè m rive, te gen omwen 10 moun sou liy nan devan m, epi y ap tcheke, y ap tcheke. Lè yo rive sou mwen, yo fin tcheke m, yo di m al chita, y ap rele m. Nan kèlke minit, se avèk yon kabann m wè pou vin pran m. Waw. Yo kouri vin pran m. Koulye a, kouri vin pran m nan, se di ke tansyon m monte. Tansyon m monte tèlman wo, yo ban m tout remèd, epi tansyon pa desann. Yo ba w tout remèd, tansyon pa desann. Tansyon pa janm desann. Waw. Aprè kèlke jou, tansyon pa desann. Epi la menm, yo fè yon tès pou mwen, pou kè m. Ok. Lè yo tcheke kè m, yo di m ke m ka fè heart attack. Se m te, m sanble ke m te fè semi heart attack. M fè l, men li pa t fè yon reyaksyon sou mwen. Ok. Epi yo rele mwen, yo di m ke, aprè m fin fè tès la, yo di m ke m gon pwoblèm nan kè m. Bon, m di mwen m pa konn, se premye fwa m malad, bagay sa yo, jan de maladi sa yo, epi m fè rele pitit mwen an. Yo di pitit mwen an, y ap mete yon stent nan kè m. Tann mwen. Lè tout bagay sa yo ap pase, kisa madanm ou di li menm? Bon, madanm mwen toujou vin wè m lopital la. Madanm mwen toujou vin wè m lopital la. Men madanm mwen, lè m vin di l sa, li rele kò se nan konsilte avèk pitit la. Piske li menm li fè pati lamedsin. Men, li di se bon, se sa pou nou fè. Tann mwen. Lè w vin konnen madanm ou, mari w rive nan dimansyon sa a, pwoblèm tansyon gentan fè aji sou li konsa. Kisa w di tèt ou? Kisa w di tèt ou? Bon, mwen menm, li te gentan pran tout desizyon yo, li te rele premye pitit nou, Ok. e ki te pou ba l plis enfòmasyon. Mwen menm, lè m vin konnen, m te sot travay, m kouri e pare, okipe tèt mwen pou m kouri vin lopital la. Lè sa a, li te gentan nan chanm operasyon. M pa t gen okenn desizyon m te kapab pran ankò. Wow. Sèlman m t ap priye Bondye paske m konnen mwen pa ka antre nan chanm nan, men Lesenyè kapab antre. Ou di ou ap priye Bondye, ou pa ka antre nan chanm nan, men ou konnen Bondye ka antre nan chanm nan. Ka antre. Wow. E kounye a, sa k pase aprè, lè w pandan w lopital la? Ok, kounye a la, pandan m fin m lopital la, epi finalman operasyon an fèt. Ok. N ap pran pi kout, operasyon an fèt. Lè operasyon an fin fèt, voilà le problème. Malgre m fè operasyon kounye a, tansyon pa janm desann. Malgre ou fè operasyon, tansyon pa janm desann. Tansyon toujou rete menm jan. Yo fin mete stent nan kè m, Ok. Tansyon pa janm desann. Men yo kenbe m lopital la pou kèlke jou. Ok. Aprè yo kenbe m lopital la pou kèlke jou, epi gen yon jou mwen kouche, mwen santi gen yon vwa k ap pale anndan mwen. Ok. Li di m, m oblije konfese. Tann mwen. Ou di w tande yon vwa k pale anndan w. Mwen santi yon vwa k anndan m ki di m m oblije konfese. Waw! Men m konnen m pa janm dòmi. Ok. Aprè m fin fè operasyon, m pa janm dòmi. Epi, li te vè 6 è de laprèmidi. Epi, m ap konfese an mwen menm. Ok. M ap mande Bondye padon. M ap mande si m gen yon bagay ki fè mal, m ap mande Bondye padon. Ou konnen, mwen al legliz, lè ka di m al legliz, men m pa t ko konnen dimansyon. Ou pa t ko konprann la Bondye nan lavi w. M pa t ko konprann Bondye nan lavi m. Ok. And then, m pa t ko konprann dimansyon an. Ok. Se lè sa a m santi ke fò m pataje yon bagay avèk Bondye. Ok. M ap temwaye, m ap temwaye. Wow. Sa rive nan 6 è de laprèmidi, sa rive bò 2 zè di maten, se lè sa a mwen santi se pou m priye. Ok. Epi m kontinye priye. Men èske w te yon moun ki te gen abitid ap priye lontan? Non, ditou pa. Se te premye fwa nan m priye, men jan de priyè sa se premye fwa mwen priye e se premye fwa mwen menm mwen jwenn pawòl m ap di ke mwen menm jodi a la si m ap pale avè w m pa ka di yo, m pa konn kote yo sòti. Lesentespri ede m a konprann pou m priye. Waw! Mwen priye de, si m pa ta twonpe, de 2 zè di maten jiska 6 zè di maten. Kisa? Sa vle di, ou fè apeprè 2 zèdtan? Plis ke 2 zèdtan. Plis, yeah, 2 zè di maten. Jiska 6 zè di maten. Ou fè apeprè 4 èdtan ap priye. Ap priye. Waw! Yon moun ki pa t abitye priye nan dimansyon sa. Mwen priye, epi lè m fin priye, nan 6 zè di maten, se lè sa m santi yon ti dòmi ap pran m. Epi pandan m santi dòmi ap pran m, dòmi an pran m. Lè dòmi an pran mwen, epi mwen wè mwen nan yon rèv. Ok. Pandan mwen nan rèv la, mwen gen grann mwen se te yon kretyèn. Ok. Manman manman m. Epi m wè gen yon timoun ki parèt sou mwen, li vin akote m, li di m ke, men m pa wè m lopital, m sèlman wè m yon kote an Ayiti. Epi li di m ke men grann ou la, li pa konn kote pou l al lakay li non. Epi mwen al gade kote grann mwen ye. Men lè m parèt, mwen wè grann mwen nan yon kamyonèt. Kouche anndan yon kamyonèt. Men m pa rantre anndan kamyonèt la. Ok. Lè m pa rantre anndan kamyonèt la, mwen wè gen yon Gen yon kòd ki soti anndan kamyonèt la ki sot deyò, epi mwen pran pwent kòd la, tankou se yon bagay wouze. Epi lè m pran li, epi m ap di, men kòman sa se fè? Apa grann ou pa ka la, kòman fè machin nan pa start? Pandan m ap di sa konsa, mwen gade nan yon distans ki trè lwen. Epi nan distans mwen trè lwen an, mwen wè yon moun k ap vini tankou se yon vizaj yon tonton m. Epi, nan yon sekenn, m wè vizaj la, se pa tonton m vre, mwen wè se yon gwo tonton moun k ap vini, ki trè wo, tou de nwa, epi ki gen yon rad tankou lè ou wè pè yo, jan de rad yo mete yo, men li menm pa la, se yon rad tou de nwa, se yon moun tou de nwa, epi gen yon rad tou de nwa sou li. Nan yon sekenn, sa mwen menm mwen wè, li kouvri m. Non, ou di, Pandan w ap ou wè grann ou nan machin nan, apre sa ou wè yon vizaj tankou tonton w. Wi, mwen kanpe kote kamyonèt la, epi m wè grann mwen anndan machin nan, men grann mwen mouri deja. M wè grann mwen anndan machin nan, e m ap fè tèt mwen travay, men m pa antre anndan machin nan. M kanpe deyò machin nan. Mwen di, poukisa grann mwen pa ka al lakay li? Se lè sa a m wè, m ta di, fòs la ap vini. Epi m wè tankou se tonton m ki yon distans, men nan yon sekenn, li chanje, se yon gwo moun m wè k ap vini. Li gentan vin se kon yon mons. Yon mons. Gwo tonton bagay k ap vini, yon gwo moun tou de nwa, epi li kouvri m. Waw! Li kouvri m nan m mouri. Ou mouri? Konplètman mouri. Waw! Mwen mouri, fòs la kouvri m. Se di ke la m konstate lamò. Waw! Lè m konstate lamò, men sèl sa m, chans mwen genyen, anndan m pa mouri. Ou di ou mouri, men ou remake anndan w pa mouri. Anndan m pa mouri. Paske m santi m gentan nan yon touman, m santi m gen yon fòs ki tèlman peze sou mwen. Waw! Men m pa mouri, men anndan m pa mouri. Ayayay! Epi mwen santi ke m ka pale avèk anndan m. Ou di ou wè w ka pale anndan w. Wi, men mwen mouri, kò m mouri. Kò m mouri, men santi m ka pale avèk anndan m. Men, lè m ap pale avèk anndan m, sèl sa m di, mwen di ke ou pa ka touye m. Waw! M di, pou w ta touye m, fò w ka touye Jezi Kris. M di, piske w pa ka touye Jezi Kris, ou pa ka touye m. Waw! E se sa m ap di anndan m. Ou di, li pa ka touye w, Non, e sa m di. Si pou l ta touye w, fò l te ka touye Jezi. Sa, konsa m di. Mwen repete sa, mwen repete sa plizyè fwa. Epi pandan m ap di sa konsa, epi fòs la ekate m sou mwen. Lè fòs la ekate sou mwen, mwen leve, mwen bouke, mwen fatige, epi m ap kontanple grandè Bondye. Tout sa pase an pandan w kouche lopital la. Madanm ou poko konn anyen k ap pase. Madanm mwen vin konnen lè madanm mwen rele m, m ap eksplike madanm paske madanm nan pa t lopital avè m. Ok. Madanm nan pa t lopital avè m. E lè l rele w, li eksplike w sa, kisa w di tèt ou? Avan tou, lè l rele m nan, pandan m te lakay la, m te gen yon bagay mwen t ap fè. Ok. Epi, mwen pou kont mwen nan kitchen nan. M santi gon vwa ki di m, menm fòs ki te kouvri, leve Jezi Kris nan lanmò a, nan lanmò a, m ap mande kounye a, se pou fòs sa kouvri mari m lopital la, san m pa konnen anyen. Ou pa konn sa k ap pase lopital la. Epi m gon seri de pawòl m ap di. M ap envite. Deklare. Deklare, ya, m ap envite Sentespri nan chanm kote l kouche a, paske m vin santi m rete yon moman tankou m gon bagay ki pral pase. Waw, waw, waw. Epi efektivman, pandan w ap di sa, epi li menm, li gon fòs ki kouvri l anndan, epi li vin di tèt li, li mouri, epi li di, li wè li pa mouri anndan, epi li ap di, si li pa ka touye l, si pou l ta touye l, fò l ta touye Jezi Kris. Epi aprè, fòs la pati. Waw, waw. E sa k pase aprè? E sa k pase aprè, aprè kèlke jou, yo mete m deyò. Lè yo mete m deyò, mwen santi an mwen menm, m kapab kondi. M di madanm nan m ap kondi al lakay. Se te yon katastwòf. Lè mwen soti, tankou mwen se yon moun sot lopital la, an mwen menm, se nan yon lòt planèt mwen ye. Ou santi w nan yon lòt planèt? Lòt planèt. M pa konprann anyen, anyen, m wè m nan yon lòt peyi, m ap pou m al lakay m. Koulye a la m oblije, se tou piti, tou piti, m oblije mete machin nan emergency, m fè efò kanmenm, m rive lakay la. Men, se yon lòt planèt mwen wè m ye. E nou kontinye vin lakay, vin lakay, epi sante a pa t ko konnen, ofiyamezi pou sante a avanse. Se sa k fè mwen di w mwen reyalize tou de lanmò yo. Mwen reyalize tou de lanmò yo. Mwen wè lanmò an Kris, mwen wè lanmò san Kris. Ou di ou reyalize tou lè de lanmò yo. Ou reyalize lanmò an Kris e lanmò san Kris. San Kris. Paske. Kisa w vle, sa sa vle di, kisa sa vle di pa la? Mwen, koulye a, m deja eksplike nou, e moun k ap tande mwen yo, mwen deja eksplike nou ki kòman lè yon moun mouri san Kris, ki jan de fado ki sou ou. Ki sou ou. Il y a des charges ou genyen. Waw. Men finalman, sa vin pase. Ok. Mwen dòmi, apre petèt yon mwa, pandan m lakay la, m poko fin gen mye. Ok. Epi, mwen kouche ankò. Pandan m kouche, mwen wè menm fòs la ap vini nan yon distans. Menm fòs la? Wi, mwen wè menm fòs la ap vini nan yon distans. Ayayay. Epi, mwen chita sou yon galri, tankou m wè mwen ann Ayiti. Ok. Pandan mwen chita, madanm mwen kanpe bò kote m. Pandan madanm mwen kanpe bò kote m, pandan fòs la ap vini, epi m wè madanm nan pran kouri. Men li pran kouri a, se yon bagay li pè. Ok. Li pran kouri, li di, non, Seyè, m pa dakò, Seyè, m pa dakò, Seyè, m pa kapab, Seyè, m pa dakò, Seyè, m pa dakò, m pa kapab. Se sa l ap di, m wè l ap kouri ale. Waw. Epi lè l ap di sa, m di non, m di non, Seyè, m pa dakò pou m mouri. Ou di Seyè ou pa dakò pou mouri. Yeah, m di, Seyè, m pa dakò pou m mouri. Men pandan m ap di konsa m pa dakò pou m mouri a, men fòs la ap vini. Tankou fòs la ap antre nan yon pòtay pou l vin, pou l vin, pou l vin sou mwen. Ok. E m tande gen yon vwa ki di ke ou p ap mouri non. Ou tande yon vwa di ou p ap mouri. Yeah, li di ou p ap mouri non. Li di si ou t ap mouri, men kòman ou t ap mouri. Men lè m tande vwa pa sa, koulye a m wè, m wè gen yon lòt vizaj ki vin sou mwen, yon moun ki parèt tou de blan, ki abiye tou de blan e ki vin sou mwen. Li di si ou t ap mouri, men kòman ou t ap mouri. Nan moman sa a, mwen wè mwen nan yon aparèy ki fèt tou de blan, tankou yon seri de Scanner yo? Egzakteman. Ok. Mwen nan aparèy la, epi m wè m prale, m wè se mouri m ap mouri. Epi li di si ou t ap mouri, li wè kòman ou t ap mouri. Epi se konsa m ap prale anndan aparèy la. Waw. Epi m wè lanmò a gou. Epi m di, Bondye fè m mouri non. Voup. Ou reveye. Je m klè. Oh, se sa k fè ou vin di ke ou fè eksperyans de lanmò yo. De lanmò yo. Sètadi ke m wè lè yon moun mouri an Kris, epi m wè lè yon moun mouri san Kris. Se kòmsi yon moun k ap mouri nan Kris, li anvi ale. Se bagay serye. Bagay la dous. Se bagay serye. Waw. Bagay serye. Mouri an Kris, se bagay serye, bagay serye. Waw. Men lè w mouri san Kris, oh my God. Gwo fado. Woy, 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 woy. Se di ke m wè otomatikman ou mouri, ou tou jwenn sa w ap jwenn nan. Kounye a, ou tou di moun k ap tande yo kounye a la, si yo poko gen Kris, pou yo tou pwofite fè sa. Monchè, sa m ta, sa m konsèy mwen ta bay yon moun ki fèt, paske depi ou fèt fò w mouri. Ok. Depi ou fèt, w ap mouri kanmenm. Si w pa vle mouri, pa fèt. Men, sa m ka di moun k ap tande mwen la a, ou ka viv san Kris, men ou pa oblije mouri san Kris. Si w vle viv san Kris, sa se afè pa w. Ok. Men, ou pa oblije mouri san Kris. Ou pa oblije mouri san Kris. Non. Yon moun pa oblije mouri san Kris. Se sèl konsèy mwen ka bay tout moun k ap tande mwen la. Waw. Ebyen, moun k ap tande w yo la, m swete ke se yo, yo panse avèk sa. E yo di tèt yo, yo pa dakò pou yo mouri san Kris, paske li vrèman enpòtan pou desizyon sa a, pou di tèt ou, non, m pa dakò fado al sou do m, pito ke m santi m prale vrèman, m pral santi bagay la dous pou mwen, m santi bagay la byen pou mwen, m espere ke se konsa yo wè l. Epi, kisa k vin pase aprè? Bon, se story, se sa k fè m di gen anpil m ta bay, m ap sèlman ba nou yon lòt ankò, epi aprè sa, Ok. nou kapab konprann. Ok. Nan moman kowonaviris parèt. Tann mwen. Anvan w antre nan kowonaviris la, lè w wè mari w ap pase tout etap sa yo, kisa, sa w di ou menm? Bon, m te toujou pa t janm pèdi lafwa. Ou pa janm doute Bondye? Non. Waw! Sèlman m ap priye. W ap priye? M ap priye. Waw! Ou kenbe konviksyon nan Bondye, ou di Bondye ki te la avan, se li ki la jodi a. Ki la jodi a. Bondye ki abitye fè mirak la, se li ki la. Ki la toujou, k ap kontinye fè mirak. Waw, waw. Se bagay ekstraòdinè. M kontan sa, m kontan sa.